bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. So, nou pral mande w pou w kab abòne chanèl Rooniz lan paske nou gen anpil videyo ki pral soti. So, jodi a n ap montre w kòman ou kapab fè beat sou telefòn ou avèk yon aplikasyon trè senp. So, n ap mande w ret branche, n ap tounen talè. Ok, n ap tounen apre poz la pou nou vin montre w kòman w ka pwodui pwòp beat ou sou telefòn ou. San w pa bezwen ale ak gwo enstriman, pyano, kibòd pou w ka fè beat la. Jis yon senp ti aplikasyon ap ka fè beat pou w kab enjoy ou. E menm si w konn freestyle tou, ou kapab pase sou li, se yon beat hip hop. Ok, nou pral montre w kòman ou kapab jwenn aplikasyon sa. Aplikasyon sa li menm li rele GroovePad. GroovePad sa li menm, w ap jwenn li sou Play Store. Li nòmal sou Play Store, w ap monte sou Play Store. La, lè w rive sou Play Store, nou pa t menm bezwen ekri l ankò paske nou te deja fin telechaje l yon fwa. La, n ap wè l make ouvri. Men si m poko telechaje l, li t ap make download. Kounye a, nou pral ouvri aplikasyon an kounye a. M ap ouvri l. Ou wè l monte, sa ok, sa pa anyen, sa m ap retire sa. Kounye a nou wè jan l monte, m tou ap fè beat la yon fwa. Swiv sa k ap fèt la pou nou wè. Ok. Ok. Yeah. In the world, yeah. Wè sa m di nou an, ok. La, konprann? La se yon lòt paj, sa se lòt paj la, epi m antre yon lòt bagay ladan ankò. Ok, ok, epi la, nou stop tout bagay la. La, si w bezwen anrejistre sa w fè, w ap jis peze nan mitan la ki make anrejistre, ou peze anrejistre, epi l ap nòmal, l ap nòmal, nòmal, nòmal. Ok, n ap di w mèsi dèske w te pran san w, te pran tan w pou t ap gade videyo a. E n ap di w, nou n ap remèsye w paske ou menm ou te abòne a chanèl la. N ap tou mande w k ap toujou rete swiv nou, paske nou gen anpil bèl videyo k ap soti toujou, k ap aprann nou fè anpil bagay sou telefòn nou. Mèsi, n ale, a la pwochèn.